Zanmi kanal Dyaspora TV, nan kad vizit n ap fè nan seksyon Moransi, sou komin, antre komin Lèkay e Kavayon, men Moransi se sou komin Lèkay. Ebyen, la a nou vin montre w yon anbouchi. Yon anbouchi, nou konnen se rankont kote ke nou kapab di de dlo, tankou dlo dous, dlo sale a ki se lanmè a avèk dlo rivyè la. Donk sa a se rivyè Kavayon. Moun ki konn ap pase nan sid, konn pase sou pon Kavayon, konn wè gwo gwo rivyè a kote ki gen mache bò kote l la. Men sa a se rivyè Kavayon. Donk rivyè Kavayon ki desann, ki fè tout pakou konnen ki genyen pou l fè pou l kapab rive nan lanmè a, ebyen men anbouchi la. Donk sa a se li ki rele anbouchi la. Donk jounen jodi a nou konnen moun k ap fè pèch zangi, nou konnen yo renmen anbouchi anpil. Enben la a se anbouchi kote ke rivyè Kavayon li rankontre avèk lanmè. Donk espas sa a nou konnen ke l vin fòme nan pati sa a, li vin pa gen ni yon dlo dous ni yon dlo sale, li vin ba yon osomat. Sa di la a, nou genyen mang yo k ap bay dlo, nou gen plizyè mang la, mang Gòj la ki gen seri de dlo sot ladan yo pa dèyè a la, tout lòt rivyè ki genyen pa lòt bò. Donk nan espas sa a gen nenpòt 3 kote anbouche. Donk se yon gwo anbouche ki la. Donk sa vle di genyen fòt posiblite pou bò isit la chaje avèk zangi. M pa ka pale koze sa fò. Sa vle di moun ki nan sektè sa, donk la se yon opòtinite. Sof ke se yon gran anbouchi, si w pa konn dlo vin la, w ap rete la. Donk nou kapab di w gen fòt posiblite pou bò isit lan la li chaje avèk. Donk sa gen mangròv lan, tout espas sa yo se mang, donk se mangròv ki gaye nan tout espas sa yo la nèt bò lanmè a e ki kapab fasilite anpil espès pwason e dòt espès yo kapab fè pitit, yo kapab grandi nan espas sa yo. E yo kapab jwenn espas pou yo abrite yo lè gen siklòn, yo kapab jwenn espas tou pou yo manje. Donk se vrèman enpòtan lè yon espas konsa li gen mangròv. Donk nou wè jiska prezan, se vrèman. Sa se zòn Kavayon, n ap gade lòt bò a la. E donk lapèch fèt nan zòn sa, jan m t ap di la, pèch lan li pa devlope paske leta oubyen òganizasyon entènasyonal yo pa vrèman ede moun yo. Donk moun yo bezwen plis asistans pou yo kapab devlope lapèch nan zòn nan. Moun yo bezwen motè, yo bezwen bon chaloup pou yo kapab fè lapèch nan zòn nan. Donk pa gen okenn enstitisyon ki prezan nan zòn sa. Donk ou menm k ap gade videyo sa, si w fè pati de yon enstitisyon ki travay nan kesyon pèch, ebyen kite m di w Moransi se youn nan zòn ke nou ta sipoze voye je gade. E menm si w ta yon enstitisyon prive ki enterese avèk pèch, ebyen bò isi an, pechè bò isi yo poko menm fè yon asosyasyon pèch antre yo menm. Sa vle ale wè pou m ta di w ke yo genyen òganizasyon k ap travay avèk yo. Donk, yon moun ki ta vle travay ansanm ak moun sa, ou kapab òganize yo, mete motè, fè yon kontra ansanm avèk yo, òganize yo, epi pou kapab devlope pèch la nan zòn sa. E ankò yon fwa n ap di w la, se yon gran anbouchi, yon gran, gran, gran anbouchi, kote ke rivyè Kavayon, li desann la e ou genyen plizyè mang ki gen sous dlo ki pase ladan yo, e lòt ti rivyè ki desann, ki alimante anbouchi sa. Donk anbouchi sa, li gen gwo posiblite pou li gen anpil zangi ladan l. Donk, se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. La nou te nan sizyèm seksyon komin Okay, nan Moransi. Moransi ki se yon zòn ki genyen bèl lanmè, bèl sab, men pa gen wout nan Moransi. Moransi poko devlope, pa gen prezans okenn enstitisyon vrèman k ap travay nan zòn sa, sitou avèk pechè yo. Donk nou envite w ou menm, si w fè pati de enstitisyon ki konn travay avèk pechè, si w fè pati de enstitisyon ki kapab fè wout, enben Moransi, jan w pral wè l nan videyo sa, wè eta wout sa, li ta merite fèt paske gen yon fòt popilasyon k ap viv nan zòn sa. Yo gen yon lekòl nasyonal nan zòn nan, yo gen plizyè legliz, donk sa vle di se yon zòn ki bèl e byen egziste, ki ap fonksyone, gen yon grann kominote k ap viv ladan l. Donk yo bezwen devlopman, yo bezwen prezans enstitisyon prive kou piblik pou kapab pèmèt yo devlope. Donk yo sou komin Okay, yo pa lwen Okay e se yon zòn ki kapab devlope anpil, anpil, anpil bèl aktivite touristik pa rapò avèk bèl vi ki genyen, bèl lanmè ki genyen nan zòn sa. Mèsi anpil, pa bliye anvan w ale, abòne avèk chanèl sa, paske nou gen pi bèl kontni k ap vini pou ou. Abòne, pataje videyo yo pou nou. Mèsi anpil.